M fèt twa fwa. M fèt lè manman m te fè m, m refèt lòske m aksepte Kris, kounye a w konnen m marye, sa vle di m se yon sèl chè. Fèt madanm mwen vle di fèt pa m. Jodi a la se fèt yon moun espesyal avè m, m fè yon ti bagay kòm sipriz pou li, l poko wè l. Se menm jan avè nou la l pral gade l. Ann fè l rive a 2000 kòmantè pou n di l jan ke nou apresye l. Mwen menm m renmen l, nou menm nou apresye l. Ann tande ansanm avè m. Ou sonje ane pase? E tranble l ye! Kounye Jezi vire bagay yo. E tranpe l ye! Dèlma 33, on samdi maten legliz lan te nan jèn. M pa ka fon pa, je m tonbe sou yon kreyati podebèn. Elle a pointé son gun, c'est-à-dire son sourire. Elle m'a tiré dessus, baou, baou, elle m'a hacké. Caramel, une odeur naturelle comme la cannelle, une beauté sans pareil. Lè m t ap gade w, te gon ti pati komik. Lè Bondye t ap bay bote w, te ranmase l pa ti bokit. M pran bit, m pa vin pran pòz ipokrit. S on nèg gade w, kè m gentan grenn kou diri Latibonit. Elle a allumé ma flamme. Avec sa simplicité et son charme, elle m'a fait déposer les armes. Elle est devenue ma femme. Avec elle, j'ai fondé une famille. Six enfants à l'avenir. Jodi a, jodi a, se fèt li. Ann ede m di, ann ede m di. Happy birthday.